Pou moun ki pa t gen foto ak videyo Jimmy Danger lè l te piti, ebyen men ni. Sa se videyo Jimmy Danger lè l te piti. Sa se fanmi l, papa l, manman l, frè l, sè l. Sa se foto Jimmy Danger ak fanmi l yo. Men ni. Yon chyen konsa, yon kochon konsa, yon bourik konsa, gade figi l. Ni lè l te piti, ni lè l vin jiska 2022 a la, yo still gen menm karaktè a, menm konpòtman, menm vizay la. Wè, yo pa chanje. Gade, gad fontenn Jimmy Danger ak sousi Jimmy Danger avèk fontenn papa l, gade pou wè. Menm bagay. La pa ka gen kout pitit nan sa la. Gade foto makak la, gade foto kochon k rele Jimmy Danger a, pou wè si gen diferans la. Menm dyòl, menm sousi, menm fontenn. Jimmy Danger gon fontenn bourik, wè l san sousi. Wè, li sanble, ay manman l, imaj manman l wè k parèt la. Men ni, sa se foto Jimmy Danger lè l te timoun, videyo lè l te piti. Wè l toujou kenbe menm vizay la. Jimmy Danger ap chanje daypè tout lasent jounen nan mouda timoun nan Kanada. Jimmy Danger pa ka moute sou Instagram lajounen lakay li. Jimmy Danger pa ka moute sou Facebook lajounen lakay li. Paske Jimmy Danger ap chanje daypè 24 sou 24, sèl lè l gon ti tan, se jis aswè nèt li gon ti tan, se lè sa ou wè l al chache yon kwen nan kay li kote l ye a, li vin moute sou Instagram ak Facebook pou l ranse, pou l pale tenten sou moun ki fè non yo deja, moun ki travay, ki fè siksè, men akoz peyi a pa ofri moun anyen, pa respekte respè yon moun, pa respekte kouraj yon moun, yon chyen tankou Jimmy Danger ka ap ranse ansanm avèk moun. Jimmy Danger Kanada. Jimmy Danger t ap viv Etazini, li pa janm konn pale anglè. Si w yon mo anglè sòti nan bouch Jimmy Danger, konn se yon tenten l voye. Li pa t janm adapte l avèk Etazini. L ale Kanada, pou jiskanojou Jimmy Danger pa ka kanpe pou menm pou 2 minit pou l fè yon konvèsasyon an fransè avèk yon moun nan zòn kote l ap viv nan Kanada a. Yon chyen tankou Jimmy Danger, se pa chyen sou moun konsa pou yo ta vin pran ba l enpòtans ak valè konsa. Jan de moun tankou Jimmy Danger, se yon epidemi l ye. Se kowona l ye. Se bagay pou tout moun ta, depi yo wè Jimmy Danger, yo ta sipoze mete kach nen. Men manman Jimmy Danger. Ou konprann? Ou wè l, sa se Jimmy Danger lè l te piti. Gade dyòl li pou wè, gade fèy nen l, gade pou wè. Pa gen diferans. Jimmy Danger ap di w li gen sekirite, li gen chanm 16. Jimmy Danger se yon enbesil. Ou pa ka al vizite yon peyi, peyi w al vizite a gen plizyè state ladan l pou w ap di w fè Dubai, ou fè sesi, ou fè ou fè ki se. Non, enbesil, idyo, nèg sòt. Se toujou menm peyi a li ye enbesil. E menm jan si yon moun vini Etazini, ou pa ka di w konsa, a monchè m te vin Etazini, m t al nan yon lòt peyi. Non, w ap di a m vizite plizyè state nan Etazini an, men w pa ka di w vizite plizyè peyi nan Etazini an, paske se yon sèl peyi a li ye. Peyi a gen plizyè state ladan l, enbesil, idyo. Men ni, men papa Jimmy Danger. Men Jimmy Danger lèl te piti gade nenl gade dyòl li pou wè pa gen diferans Jimmy Danger ap diw lal sendomeng li pran sekirite konbyen kòb sekirite peye nan sendomeng Jimmy Danger ka ale sil gen yon 1000 dola nan menl epi kisal vini e pèso k genyen li ka pran de twa sekirite pou yon 2 jou epi anyen serye men si Jimmy Danger bezwen moutre moun li gen sekirite se ale Dubai se ale Italie al Lafrans, al ale an Almay, al yon seri de gran peyi pou m wè Jimmy Danger pa ka ale la. Pou Jimmy Danger vizite yon lòt peyi apre de Sendomeng, fòk se lè l te nan djaz pou yo te pran l, yo trennen l dèyè l wi, pou yo fè l al bat tanbou paske se yon ansyen malfektè l ye, papa l te moutre l konn bat tanbou nan mache kon vre. Jimmy Danger pa ka moute sou Instagram ni sou Facebook lajounen lakay li. L ap chanje daypè nan mouda timoun nan Kanada chak jou. Si w ta wè l ta pran pòz sou moun li ta moute on jou l moutre anndan lakay li nan lajounen. Sa yo fanm nan tou mete l deyò wi. Sa k te Jimmy Danger a? Yon chen, yon kochon, yon nèg ki san endike, san okenn enfòmasyon, ki jis ap pale kaka.